Zanmi, pa ale. M swete w gade videyo sa jiska lafen. Epi pa bliye abòne, klike sou ti klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan videyo nou yo. Dekwe! Dekwe! Yeah, man. Sa mwen ap di, se misye la ap vini. Oh, gade yon òdè fòkè, mesye. Fò vini ou pa ka. Yeah, man. Ou ta pou òdè. Poze, man. Poze. Mwen panse se Biden ki pran, wi, nèg. Mwen t ap gen chans sa, la. Genlè ou la pou kò, man. Wi. An nou rantre chita, monchè. Ah, monchè, man. Yo, vin chita la, non, apa. Sa gen menm, man. Ah, nou poze. Ap fè koze, wi, man. Ah, kote sa, man, nèg. Ou kwè longè djòd yo gentan vini, brother? Ansanm, mwen, menm mwen gentan depase. Oh, koze k ap fèt, wi, man. Ah, epi ou tande sa, yon ti foto ki tonbe. Sa bon avèk fanm sa yo, nèg. La fanm nan ap deplase, li di m. Kiyès nan yo? Fanm sa yo, men. Madanm mwen. Oh, ou gen madanm kounya, men? Wi. Oh, e bon, menm jan avè m kounya, frè m. Yo! Ou sonje gon fanm m t ap pale w de li, brother? Bèl bagay. Yo, m gon fanm la, men. Yo, ou konnen jan m difisil nan koze fanm. Men se damou. Ah! Epa sa se fou. Mwen pa damou non. Yo, fanm nan pran m, fanm nan pran m. Li pran tèt ou? Wi. Yo, ou konn tande diferan men. Fanm sa just diferan de tout fanm m pase yo wi man. Bèl ti bagay nòmal. Yo, fanm sa pa nan soti menm, fanm sa pa nan klik. Zanmi tout lasent jounen. E menm si fanm nan prale la, menm la pral achte yon sachè dlo fò l gentan di m sa wi frè. Ou pa ka pa damou frè m. Epi souvan menm granmoun sa yo konn dous anpil wi papa. Ou wè jan w pale m de li a kòmsi se avèk de sè nou renmen wi. Tout jan w pale m de paw la la konsa pa m nan ye. Bèl nan. Bon se pou sa li te dwe pran m deja. Yo, bon m di w yon grenn bagay. Yo, bon e sèl ou m gen kòm patnè. Yo, m gen plan m marye avèk fanm nan yon jou la. San ke m poko konnen l menm. E se ou k ap parenn maryaj mwen. Ah, pa pale monchè. W ap di sa a menn, bon m rele. Bon m rele manzè menm. Yo, m kontan pou w anpil wi menn. M fè w fè konesans a madanm mwen. Ah monchè, depi se madanm ou menn, m se zanmi w. Madanm nou. Alo, bonswa papi. Oh, madanm marye. Kijan w ye bebe? Ah, m anfòm bebe, ou menm? Anfòm cheri. Sa w ap fè la? M ap fè konpatnè m chita nan lakou lakay la la wi. Ok. Ou manje? Wi. E ou menm baby? Mwen manje. Apèn m t ap pale misye de ou, so pi bon zanmi m gen baby depi m tou piti. So se misye ki pral parenn maryaj mwen baby. Se vre papi? Wi. Sa w ap fè la ou okipe baby? M p ap fè anyen non. Mwen chita. Ebyen si w pa okipe baby vini lakay la map fè w fè konesans avèk parenn nou. Ebyen ok papi, talè cheri map vini. Ebyen ok baby map tann ou. Dakò papi, banm di Mimi map text ou. Ok baby, love you. Love you too baby. Tout bagay byen tonbe brother. M parenn tout bon vre. Lèm di w m dakò. Dlo pou bouch ou bwè. Nou damou. Antoulèka papa. Mwen wè li, m kwè nan li brother. Mwen depi lè m ansanm avè l, m poko janm tande anyen de li. Mwah! Ti baby m. Sa w genyen baby? Sa w gen w sezi konsa? Pwoblèm? On pwoblèm? Talè. Cassandra, kisa misye ye pou ou? Kisa Kassi gaye pou ou? Oh, madanm mwen menm, bon, e pa kounye a m sot rele w di w m ap fè w fè konesans a madanm mwen. Ki kaka sa menm, sa vle di madanm li menm? Sa vle di e pwòp madanm mwen ta fè m parenn maryaj li a la frè m? Cassandra, ou fè bèl je chèch konsa hein? Kisa w te di m? Yo, e madanm ou an pale avè l la wi menn? Kisa? Je w chèch anpil frè m. Kasou, di m sa m tande a se pa vre non baby. M ap tande w pale je chèch, bouzen, akrena, m ap tande w. Jan m fè w konfyans baby, pou jan n ap planifye, jan w pran pòz ke w renmen m baby. Pou se sa w remèt mwen, ansanm avèk bon zanmi m ou ye. Madanm ou? Madanm ou oubyen madanm ou menn? Madanm mwen! Frekan anpil menn. On fanm m si renmen menn. Eh, silvouplè, silvouplè. Silvouplè kisa? Kisa w gen pou di la ki enpòtan ankò? Je chèch. Pale non, m ap tande w, m ap tande w. Ok. M te renmen nou toulède. M te renmen w, mwen te renmen w. Men, etandone ke m wè nou de bon zanmi. Pale fò m tande sa w ap di a wi, je chèch. Nou de bon zanmi, nou alèz. M pa vle pou relasyon nou kraze. Pito se mwen menm ki pou bay sa vag nan relasyon an. Bay misye vag oubyen banm vag? M ap ba nou toulède vag. Ou gen kè, ou gen kè pou di sa? Baby, ou genlè bliye tout bèl pwomès ke m te konn fè w. Cheri, mwen konnen. Men. W ap kite misye oubyen w ap kite m? Non, m ap kite nou toulède. Baby, m renmen w, m pap ka viv sanw cheri. Mwen avè w, e lòt la m pral fè soufri, e jodi a m ba nou toulède vag. Ou menm ki fè m sa, Cassie. Sa.